Bonsoir tout fanmi, zanmi, Le Dialogue yo, kòman nou ye? Ebyen, par la grâce de Dieu, nou trè trè byen avèk Jezi. N ap di w byenvini nan emisyon pa w la, cho pa w lan ki se Le Dialogue. N ap salye tout nouvo e nouvèl abone nou yo. N ap di w byenvini nan fanmi an. Bonsoir chérie. Bonsoir ma belle, comment vas-tu? Très très bien, par la grâce de Dieu. Bonsoir zanmi, fanmi Le Dialogue yo, kòman nou ye? Se yon plezi wi pou nou kapab retwouve ankò avèk ou la sou plato Le Dialogue, kote ke nou konnen se la pawòl yo pale, se la dosye yo diskite. Ebyen, jounen jodi a ankò nou tounen, konprann, nou konnen ke ou te bezwen wè nou. Gen anpil moun ki t ap di yo t ap tann nou, yo te kontan wè nou. E nou di mèsi a nou tout ki te pran san nou, pran tan nou pou nou te gade dènye videyo nou te mete yo, ki te kòmante, ki te pataje. Nou di w mèsi paske w ap ede nou fè travay la. Ebyen, jodi a nou vini pou nou kontinye avèk seri sa ke nou te pwomèt ou, ki se kote ke n ap pale de bagay, depi w komèt yo, depi w fè yo nan fwaye a, rezilta final la pa lòt ke divòs. Se avèk seri sa ke nou ap kontinye. Jodi a se pral yon twazyèm pati, ok? Nou gentan ba w 2 deja. Bon, 10 pwen deja. 2 epizòd. Nou gentan ba w 2 epizòd deja. Chak epizòd yo gen 5 pwen. Ok, kounye a nou pral kontinye. Nou pral ba w 5 lòt pwen jodi a nan twazyèm epizòd sa. Men cheri, avan nou, kòm nou konnen fò nou pran ti poz la, fòk nou priye. Nou pral fè sa touswit, epi pou nou kapab kòmanse. Cheri, kondwi pèp la nan lapriyè. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, pou bonte w, pou mizèrikòd ou anvè nou. Nou di w mèsi paske w fè nou gras jiskisi w ap sekouri nou e ou ban nou opòtinite a pou n kapab nan plas sa, nan minit sa, chè Senyè. N ap mande w Letènèl dèzame, ke w va pran kontwòl moman sa ke n ap pase ansanm avèk pèp ou yo, Bondye. N ap mande w ke konsèy nou yo kapab itil de fwaye ki ta vle divize, de fwaye ki ta gen yon pwoblèm ke y ap andire, men pou yo jwenn yon pawòl de rekonfò ki pou ta fè yo chanje ide. Paske nou konnen nou gon ènmi ki pa dakò sa ki rele maryaj la, l ap mete tout sa devan koup yo, tout bagay negatif devan koup yo pou ta fè yo pa ret ansanm. Men n ap mande w, chè Senyè, kèlkeswa fwaye, kèlkeswa koup k ap gade nan moman sa, ou va pèmèt ke yo kapab rete soude, ou kapab mare yo ansanm. Paske se ou menm ki kreye maryaj, se ou menm ki kreye pou nou mari ansanm avèk madanm kapab viv ansanm. N ap mande w, Senyè, gen kontwòl moman sa avèk nou, o non de Jezi. Amen. Amen. Ebyen, nou pral pran ti poz la kòm nou toujou fè l. Ou menm ki te pou kont ou, ki pa t gentan rele mari a, ki pa t gentan rele madanm nan, gentan kouri al fè sa. Konprann, si l nan travay, di l, a, Le Dialogue la moute la wi, al branche. Ou konprann? Oubyen si nou menm kote tou, mezanmi, pran ti te nou, pran ti sa nou rale, ou konprann? Vin chita nan salon an la, pandan ke nou pral tande Le Dialogue, epi pou nou ap fè kòmantè antre nou tou, li enpòtan wi. Oubyen si nou de lwen tou, lè nou chak fin gade l, nou rele lòt nan telefòn, ou konprann, pou nou fè ti kòmantè nou, kisa n te panse, kisa n te dakò avè l, kisa n pa t dakò, epi. Kisa w ta vle moun nan chanje tou. Egzakteman, ou konprann? M panse ke li enpòtan. N ap pran ti poz la, n ap tounen touswit. Nou retounen zanmi m yo, mèsi a nou tout ki te pran ti pasyans, ki t ap enjoy ti break la avèk nou. Ebyen nou retounen, nou pral antre touswit danble nan 5 pwen nou genyen pou jodi a nan twazyèm epizòd sa a, kote ke n ap pale de 5 bagay depi w komèt yo, rezilta final la se divòs. Cheri, ki premye pwen nou gen pou moun yo? Ebyen premye pwen an se, se lè w pran plis konsèy nan men fanmi ak zanmi olye de moun ke ou marye ansanm avè l lan. Se youn nan bagay ki kraze fwaye. Fwaye. W ap elabore oubyen w vle m tou ale? Ebyen, nou tande pwen an mezanmi, pwen sa a ki vrèman enpòtan, lè ke ou plis mete w bò kote fanmi, zanmi, de konsèy yo ba ou, plis toujou prè pou pran konsèy yon lòt moun, swa yon fanmi, yon fanmi ba ou oubyen yon zanmi, olye pran konsèy nan men swa mari oubyen madanm. Ki sa n vle di pa egzanp? Ann di ke m gen madanm mwen la, m gen yon bagay m pral fè, ou konprann? E li ban m yon ide, li di, a men tèl bagay si w fè, m wè li t ap pi bon wi. M ap di, a ou menm sa w konnen, ou pa janm, ou pa janm, ou pa, kisa w konnen? E mwen ki gason, e mwen ki konn tout sa k bon, ou konprann? Epi kounye a la, e m di ke yon zanmi oubyen yon manm fanmi m rele m, yo di, si m te wè w fè tèl bagay, li di m menm sa madanm mwen te di m nan. M di, o, monchè, w konnen sa w di a e sa? M pa t panse a sa konsa non. Lè konsa, kòman m fè madanm mwen santi l? Ou konprann? Ou fè l santi l mal. Ou konprann? M vin desann li. Menm sa zanmi an di m nan, menm sa fanmi m nan di m nan, li, m pran l kòm bon konsèy, epi li menm ki te ban m konsèy la e ke m twouve m pase, m pase pa l la anba pye. Ou konprann? E kòmsi m pa bay sa l di a valè vrèman. M garanti w, gen yon tèl konpòteman, depi l kontinye ap repete, moun nan ap vin wè kèk pawòl pa l pa gen valè nan mezon an. Ou ka wè moun sa l vin rekòmanse, li refème. Li tou pa pale, kèlkeswa ide pou l ta ba ou, li p ap ba ou l. Li just kite, li kite w ap fè yon bagay, li kite paske si l pale ou p ap tande. Oubyen kounye a sa k ka vin rive, moun sa si l bezwen di w yon bagay, li bezwen ba w konsèy, li pase pa yon zanmi, ou konprann? Paske l konnen si e zanmi an di l w ap dakò, w ap tande, olye si l sòti nan li menm dirèkteman. Ki pa bon, ou konprann? Ki pa bon. Nan menm pwen sa a, nou ka pran sou yon lòt dènye sans kote ke m marye, m gen madanm mwen, m pa ka, pandan ke m di m marye a, pou m bay manje manman m plis enpòtans ke manje madanm mwen. Ou konprann? M pa ta ka, pandan ke m di m marye, se vre nou konnen anpil nou menm gason, dèfwa lè nou ap leve, sitou lè nou se premye gason, manman yo gon jan yo gate w lè y ap leve w, epi kounye a w vin marye, ou vin antre nan maryaj la a menm defo sa a. Kote ke ou gen dwa pandan w marye a, si ou menm kote a manman an, tanzantan fò w fè yon pase avan w vin lakay ou sot travay. Wi, ou sot travay, ou pase manje avan, apre sa pou w vin lakay, lè madanm ou ba w manje a, m pa grangou. M ap gentan manje. Ou konprann? Moun sa, m garanti w, sa ap manje l. Sa ap manje l, paske ou pa ka montre l ou toujou pa mal, ou pandan w marye avè l, ou plis renmen manje manman w ke manje pa l. Si ke, ann di ke ou gen yon bagay manman w konn fè w renmen l, madanm ou pa konn fè l, m ta plis prefere w mete li menm a manman w menm kote, swa manman w montre l fè l, pou li menm li ka fè l pou ou. Bay moun nan plas pa l la. Imedyatman w te di w kite manman w avèk papa w, Bib la di w vin fè yon sèl avèk mari w, avèk madanm ou. Ou konprann? Ou pa ka toutan pou w ap sot travay, menm jan pastè Grégory te di l yon fwa, w ap sot travay, ou kouri pase pran yon bòl bouyon kay manman w, w ap mache, w ap vin a bòl bouyon, okontrè ou menm pote pou madanm ou menm, tandiske l fè manje met la pou ou. Chak jou se konsa. M garanti w moun sa yon lè l ap fini pa pete yon lobo. L ap pete yon lobo paske li p ap ka sipòte sa toutan. Sa se te pou pwen sa a. Nou pral antre touswit nan dezyèm pwen. Dezyèm pwen an se mank de relasyon seksyèl efikas. Mank de relasyon seksyèl efikas. Nou wè byen, mo ki enpòtan nan sa a, se efikas. Mank de relasyon seksyèl efikas detwi fwaye. Li kraze maryaj. Poukisa nou mete anfaz sou efikas? Paske nou konnen ke sa k rive malerezman anpil fwa nan fwaye yo, lè de moun yo fèk marye, yo tou jèn, konprann, yo fèk marye, gon chalè toujou lè ke yo pral pase yon moman entim, toujou, yo toujou ap fè tout eksperyans, konprann, pou fè sèten ke bagay la li bon, e se lè sa a, ou ka wè gen ti mizik k ap pase, konprann, gentan mete nan anbyans lan, gen ti dekorasyon, gen ti, yes, gen bon ti bagay santi bon anndan kay la, gen yon anbyans, ou konprann, lè sa e lè n fèk marye, ou konprann, toujou gen yon ti preparasyon ki fèt davans, e menm lè lè a rive tou pou n di nou pral kòmanse lapriyè, nou pa nik tou ale touswit, gen anpil ti demach ki fèt, ou konprann, ou pase nan dezè a, ou pase, ou pran tout wout pou pran yo, avan w antre Kanaran, ou konprann, men kounye a la, aprè yon nonb de tan, nèg la, kounye a, se just Kanaran dirèk. Se just Kanaran, pa gen ti tan sa. Non, pa gen tan pou bagay konsa ankò. Se jis nou vini, dayè m fatige. Se just Kanaran. Nou mete anfaz sou efikas la. Li pa sipoze, nou konnen, gon tan w rive, gon moman w rive, nou tou de fatige, konprann? Nou tou de fatige, nou p ap janm ka toutan pou nou di chak tan se pral menm bagay la, ou konprann? Se pral gen tout preparasyon sa, gen tout moman anbelisman sa yo pou fèt, men bat pou kanmenm gon lè l fèt, ou konprann? Bat pou kanmenm gon lè pou l efikas, pou nou tou de enjoy li. Yes, pou nou tou de enjoy li, pou se pa yon sèl ki vini, e se sèlman, e Bon, se sèlman gason an ki vini, li nik fè sa l ap fè a, l fini, depi l fini dòmi, tou pran yo tou. Dayè, yo menm bliye si yo te fè l menm. Yo menm bliye, tèlman yo fatige. Ou konprann? Sa vle di li enpòtan pou, menm si l pa toutan, men dèfwa pou gon ti moman espesyal, konprann? Pou n ka toujou kenbe. Chak jou pou l pa yon sèl jan. Yes, pou l pa menm jan an toutan, pou dèfwa nou vini pou n met yon ti chalè nan bagay yo, mezanmi. Sa e Bondye pa kont sa, pou dèfwa nou met yon ti chalè, pa kenbe l toutan menm jan an, se nik parèt, fè sa n ap fè a, n fini, n ale, epi se ryen netè. Toujou kenbe menm ti bagay depi okòmansman, lè w te fèk rankontre moun sa, toujou mete menm ti bagay sa yo an pratik, paske l ap toujou enpòtan nan maryaj la. Si moun nan rive nan yon pwen kote ke l vin pa enjoy relasyon seksyèl ankò, prèske li p ap vin prèske wè enterè a. Menm si moun nan ta di l vin granmoun tou, paske dèfwa gen moun ki di konsa, oh, mwen menm m fin granmoun, kote m ye bagay sa pa pou mwen ankò. Non. Ou sipoze fè le nécessaire, ou sipoze fè sa ou dwe fè pou satisfè mari w oubyen madanm ou. E bon, se Bondye ki fè l konsa, fi yo, yo gon yon laj ke yo atenn menopòz. M pa konnen, se yon bagay m verifye, m pa konnen non, men m panse yo di ke aprè fi a fin atenn laj sa, li gon seri de. Li pa, li gon fwadè. Wi, li pa menm jan, li gon ti refwadisman, kote ke li pa vrèman gon foli pou jan de bagay sa yo menm jan. Men gason an nou menm, Bondye li menm li ba nou yon don espesyal, pe enpòt laj nèg la genyen, li pa gen pwoblèm. Konprann? Ki fè nèg la gen dwa toujou cho, epi fi a li menm li pa menm jan. Men fi yo lè konsa nou bezwen konnen ke gason an li menm li pa gen menopòz. Konprann? Gason an pa gen menopòz, piga nou plenyen nan tèt li pou n di l li menm li toujou sou sa. Konprann? Se degaje nou mezanmi, jere l jan n kapab. Jere l jan n kapab pou n toujou mete l nan anbyans lan. Ann ale, nou rete sou pwen sa twòp. Men m panse sa li enpòtan. Moman se seksyèl ki efikas, kote ke nou tou de nou enjoy li. Lè n fini, bon, n fini n tou dòmi, ou konprann? Epi demen si Dye ve pou w ap jwenn apèl, waw, se te byen, se te byen. N ap avanse. Twazyèm pwen an se pale met la. Ah, m pa, w ap di anyen sou sa? Pale met la, sètadi se lè ou chita, pa egzanp, ou gen yon seri de pwojè ou ekri yo vrèman vre, men ou just pa reyalize anyen. Ou just kite tan ap pase, ou just kite lè ap pase, e kòmsi ou pa, kòman m te ka di sa, ou pa bay yon enpòtans vrèman vre, ou just pale, ou just gen yon pwojè, ou mete l la, ou pa janm reyalize anyen. Lè sa, kisa moun nan ap di? Moun nan ap di, ou pa sou reyalize anyen ansanm avèk li vrèman vre. Wi, se sètènman, sètènman, wi. Pale met la. Nou wè, nou met, nou fè l byen senp. Pale met la kraze maryaj. Li tou eksplike tèt li. Wi, pale met la, sa vle di ke ou gen yon seri de pwojè pou n reyalize, oubyen di ke ou te fè moun nan yon pwomès yon bagay, ou te fè l pwomès la, li ap tann ou, ou pa janm fè, ou pa janm poze ankenn aksyon sou sa w te di a. Se jis pale met la, ou anpile de pwomès met la, ou di men tèl bagay ou swete reyalize, ou bay pwòp tèt pa w manti, ou konprann, men tèl sa w vle reyalize, men ou pa fè anyen, ou jis pale, ou gen bèl pawòl, ou konprann. Si yon moun, si ou gen bèl pawòl, bèl panse nan tèt ou, men ou pa janm poze yon aksyon ki ale vè bagay sa yo. Pale met la. Ou konprann? Pale met la, kraze maryaj. Pale, si fi a oubyen ma gason an, ann di fi, yon nèg, li gen yon madanm ni, ke li vle fi a e plis avanse nan yon domèn, nan yon domèn kèlkonk. E ke l wè fi a se yon moun ki toujou enpe parese, ki toujou enpe alekòl, nèg la ka rive nan yon pwen l santi l bouke. Ou konprann? Li ka rive nan yon pwen l santi l fatige. E fi a tou, l gen dwa gon mari ki toutan l ap, li ap mande w pou fè efò a tèt ou, pou rele sou kò w, ou konprann? Men w toujou, se toujou menm bagay la, wa gen tan, wa gen tan. Ou konprann? Se youn nan bagay ki pi danjre nan fwaye, lè n ap plede di na gen tan, na gen tan, ou konprann? E pa sèlman nan fwaye, nan nenpòt domèn. Nan nenpòt domèn. Gen, m ap salye Papi G, kòm m toujou fè sa, li toujou di, pa janm kite yon bagay ou ka regle jodi a pou di wa fè l demen. Ou konprann? Li toujou di, depi w gen posiblite a pou fè l, pa di wa fè l demen. Demen, Bib la di nou demen an, li pa pou nou menm, nou pa konnen kisa k ap rive demen. Ou konprann? Sa vle di, toutotan w gen opòtinite a pou fè l, se fè l. Ann sispann pale met la pou fwaye nou ka ale de lavan. Ann avanse. Katriyèm pwen an se, pa pase tan avèk youn lòt kraze fwaye. Egzakteman. Pa pase tan ansanm avèk. Pa pase tan. La nou pa pale de relasyon seksyèl non. N ap pale de jis pase yon ti tan, yon moman, yon ti moman nan kay la, entim, nou chita, ou konprann? Wi. Fè ti soti, ou konprann? Men fè ti soti, fè ti, al nan ti anbyans, ou konprann? Lè nou pa fè l, li pa fè l, apre yon nonb de tan, e maryaj la, l ap vin rete, ap vin pèdi gou. L ap vin pèdi gou, lanmou ap vin fane, ou konprann? Ti bagay sa yo, se tankou se ti etensèl yo ye la ki pou kenbe lanmou an chofe. Jan de ti aksyon sa yo, ti jès sa yo, yo la pou kenbe lanmou an chofe. So li enpòtan pou nou toujou pase ti tan sa yo ansanm antre nou, pou nou pase yo ansanm, ou konprann? Pa lè w manke fè l, ou rive nan yon pwen, rete ou vin wè w distan de moun sa. Nou distan youn de lòt, nou kreye tout eskiz dèfwa pou nou pa menm kontre a lòt paske nou vin. Nou konnen sitou nou nan yon peyi kote ke Etazini sitou, kote ke moun yo vrèman vre youn pa gen, yo pa gen tan pou lòt. Dèfwa lè mari a ap antre se lè sa madanm nan ap soti, vice versa. Sa vle di, menm si nou konnen youn nan konsèy nou te ka bay yon koup k ap viv nan Etazini, menm si orè nou pa ta menm, kòmsi si ma, paske gen fwaye ki gen timoun, si youn travay maten, fòk lòt la al travay aprè midi oubyen aswè. Lè konsa, sa k ap pi bon pou nou, bat pou jou off nou tonbe ansanm. Egzakteman. Paske e sèlman nan ti jou off lan kote ke nou gen dwa enjoy ansanm, chita pou nou pale. Byen ke la ankò dèfwa l difisil paske ti jou off la, dèfwa se la gen tout travay pou fèt. Se lè sa pou fè tout travay pou regle tout sa k gen pou regle, men li toujou pi bon pandan ti jou off lan, kèlkeswa sa n ap fè. Non, men sa ka ankò sèvi kòm yon tan entim, wi. Nan moman nou gen jou off la, menm si se travay nan kay la n ap fè, n fè l ansanm. Sa sifi, wi. Pandan n ap fè, pandan n ap netwaye, n ap bay ti tap. Konprann? Pandan n ap netwaye, n ap fè ti lago. E kou al antre nan douch la. O, entèl pa wè m. Konprann? Entèl pa wè m. Epi w fè pòz w ap chèche l. Pandan sa w gentan kouri antre nan douch la tou. Konprann? Epi sa k pase? Tout moun ka devine. Konprann? Yon ti tan entim li ye. Li pa bezwen bagay konplike non, mezanmi. Li pa bezwen bagay konplike. E konprann, pandan ke nou gen dwa ap travay di, fòk nou travay pou nou pran swen timoun yo, pou nou peye bil yo, men pa kite travay la vin fè ke nou pa gen tan youn pou lòt, paske se rete n ap rete, travay la l ap antre, l ap mete yon distans konsa, k ap ouvè tou piti, tou piti. E sitou nan Etazini. Konprann? Se konsa w ap vin rive nan yon pwen nou gen dwa de moun yo nan kay la, men pa kòmsi pa gen okenn lanmou, pa gen anyen vrèman. Se jis yo la pou la. Konprann? Pa gen yon lanmou vrèman ki kenbe yo ansanm. Oke? Dènye pwen n ap pran pou jodi a. Dènye pwen an se lè w gen espri egoyis. Espri egoyis nan fwaye. Lè ke de moun marye epi youn ladan yo egoyis. Li wè tèt li sèlman. Li wè tèt pa l sèlman. Sa l ap mennen avèk yon divòs pi devan, paske maryaj la, li pa gen kesyon de mwa ankò. Se nou. Konprann? Li pa gen kesyon de mwa ankò. M te gen dwa di li gen mwa ladan l, wi. Men mwa a t ap enkli nou tou de. Kòm nou vin fè yon sèl, mwa, si m di mwa, m pale de ni mwen e madanm mwen. Sa vle di kisa? M pa ka pran yon desizyon ki ap fè m plezi sèlman. Konprann? Fòk m ka konsilte avèk madanm mwen, fòk m fè sèten ke desizyon sa m ap pran an, fò m jwenn avi pa l sou li. Paske kounye a, se pa yon kesyon de mwen menm sèl ankò. M pa nan, se pa yon kesyon de mwen menm, se pa yon kesyon de li menm pou kont li, pou n di n gen afè pa n, nou chak gen afè pa nou, apa n ap regle. Kounye a, nou te di nou dakò devan tout moun, devan Dye, pou n fè yon sèl, e ke yon sèl sa a n ap fè l nan tout bagay. Yon sèl la, n ap fè l nan tout bagay. Nan tout bagay, m bezwen kanpe bò kot madanm mwen, li bezwen kanpe bò kote m, li bezwen apiye, m bezwen apiye l, li bezwen apiye m nan tout desizyon. Si ke nou youn, menm Bib la di sa, pou w al priye, ou te kapab di se bagay Bondye, m p ap ba w plis ni pi wo, ou pa pi wo ke Bondye, konprann? Si Bib la di pou w al priye, fòk nou jwenn akò. Konprann? Pou w al fè jèn, ou al fè de jou jèn, Bib la di fòk gon akò antre nou tou de, pou tou de dakò ke yo prale. Si youn pa dakò, Bib la di ou mèt kanpe priyè a. Konprann? Kanpe priyè, kanpe jèn ou ta pral fè a, si ke gen youn nan nou ki pa dakò. Sa vle di kisa? M pa sipoze pandan m nan fwaye a pou m panse de tèt pa m sèlman, se sèl mwen menm. Konprann? La paske fwaye a, se kesyon de nou de a ki vin fè yon sèl. M pa ka pran yon bagay k ap benefik pou mwen sèlman. Li pa ka benefik pou mwen sèlman, fòk li benefik pou madanm mwen tou. Konprann? Si ke kounye a yon moun ou konnen m marye, w ap envite m nan yon aktivite, fò w ka envite madanm mwen tou. Konprann? Fò w ka envite madanm, paske m pa mwen, m pa pou kont mwen ankò. Konprann? Fò w ka envite madanm mwen tou. E si madanm mwen pa ka ale, se si m pa ka la tou. Konprann? Si madanm mwen pa ka la, se prèske m pa ka la tou, wi. M pa ka gon on moun ki ap envite m nan yon bagay, pou se sèl mwen menm, mwen menm ou di k ka vini. No! Si non bagay konsa m pa prale. Poukisa e sèl mwen k pou vini an? Mwen menm ak madanm mwen, si m ka ale, madanm mwen ka ale tou. Konprann? Se jis pou montre nou ke nan maryaj la, nou pa ka egoyis nan fwaye a, mezanmi. Li enpòtan pou m konnen ke fò m chèche enterè pa m, enterè madanm mwen tou. Fò m chèche byennèt pa m, byennèt madanm mwen tou. Konprann? M pa ka mwen menm dabò pou m se premye moun k ap fè l kriye. Konprann? Paske se, li pa posib. Ou konprann? Li pa posib pou m se premye moun k ap fè dlo sot nan zye l, moun sa m di ki se pa m nan. Ou konprann? Sa m di ki se èv pa m nan, pou m se premye moun k ap mete dlo nan zye l, k ap rann li atriste. Ebyen, mezanmi, nou gentan pale anpil sou pwen sa yo. M pa konnen, madanm mwen pral fè yon revizyon sou yo chak, sou pwen n te pale jodi a. M panse ke ou te vrèman enjoy. Si w gen kesyon, n ap toujou kontan pou n reponn yo nan kòmantè yo. Kòm nou di, alafen de seri sa, e n ap fè w konnen kilè n ap fè yon live pou nou kapab tande kesyon yo, ou menm ki gen kesyon, ou va poze kesyon yo e ke nou va reponn avèk lèd Bondye sa n kapab. Cheri, fè yon revizyon pou moun yo sou pwen. Eben, jodi a nou te pran 5 pwen, nou te bay 5 pwen ki ka kraze, bagay ki ka kraze fwaye, ki ka kraze maryaj ou. Premye pwen an, se lè w pran plis konsèy nan men fanmi ke zanmi olye de mari w oubyen madanm ou. Dezyèm pwen an, se mank de relasyon seksyèl efikas. E twazyèm pwen an, se lè w pa limit la. Katriyèm pwen an, se lè nou pa pase tan ansanm avèk youn lòt. E senkyèm pwen an, se lè ou gon espri egoyis. Mezanmi, se te 5 pwen sa yo m te pote pou ou menm jodi a. Konprann? M espere ke ou te beni pa yo menm e ke si ou menm ou gen yon sijesyon tou, ka toujou fè yo, nou menm nou toujou prè pou sa. Dayè, nou pa, se pa ke nou son ekspè nan domèn nan, ou konprann? Dayè, sèlman 6 an maryaj nou pral genyen. Ou konprann? Sa vle di ke nou pa meyè moun ki plase dèfwa pou nou te ka pote konsèy sou moun, ou konprann? Sa vle di nou apresye lefè ke anpil nan nou menm aksepte tande nou, ou pran tan w pou chita pou tande nou antanke de jèn, nou di w mèsi pou sa. Nou bezwen èd priyè w chak jou pi plis paske nou konnen ènmi an li menm li pa dakò jan de travay sa yo. Alò, nou di w mèsi ankò ki te pran tan w pou te swiv nou, se te de moun pa w yo, Mark and Da. N ap fè w sonje ke ou gen yon syèl a ganye e yon lanfè a evite. Jezi ap retounen. Aksepte Jezi pandan w gen tan. Menm sa nou te di nan pwen yo, pa di m a gen tan, paske ou pa konn kisa demen an rezève. Bondye beni nou. A la pwochèn. Bye bye. Bye bye.